Medam e mesye, bonswa. E sa pral depann de lè ou pral gade videyo an pou ke mwen di nou ke raketè yo vrèman anfòm, raketè yo vrèman la pou yo eksplwate peyizan yo. Vi avèk inisyativ sa ke Joe Biden mete an aplikasyon an. E trè byento ou genyen pou wè tout ajans paspò ayisyen yo moute piske yo konnen gen de jan k ap fè efò pou ke yo ale Ozetazini. Ebyen, pi devan w ap wè tout paspò sa yo, tout pral monte yon pri egzajere. Ebyen, nan òd ide sa, e gouvèneman ayisyen an, se yon gouvèneman ki vrèman enferyè, ki gen ti sousou, ki gen visye, ki gen vòlè, ki gen gang ladan l, ou pral wè trè byento tout paspò sa yo ap monte. Ebyen, medam e mesye, konsilte pi bon ajans ki lakay ou an. Paske, si paspò a, anfèt kont, paspò a t ap fèt 1000 pèso, 1000 goud, ebyen, yo pral mete l 2000 goud. Piske gen yon aktivite an pèspektiv kote Joe Biden pase lòd pou ke li pran 30 mil imigran lakay li, ebyen, estrateji sa pral defini e atravè raketè yo. Ebyen, se sa. Nou menm nou poko janm ap fè peyi e nou poko janm gen yon moun k ap panse pou nou. Hein? Nan sikonstans sa, Ayiti poko janm ap yon peyi, p ap janm pa gen sousou. Konprann? Nan sans sa, peyizan yo, gen peyizan ki pral vann ti byen, ki pral vann tout aktivite l pou l antre Ozetazini paske peyi a pa itil li anyen. Se vre! Nou pa gen dirijan, nou pa gen moun k ap panse pou nou, nou pa gen moun k ap di ve. Se tou nòmal pou yo kite peyi a. Ebyen poukisa y ap soufri? Mwen m se yon pitit peyizan. Men an efikasite, nou defini estrateji ki fo paske mwen menm m jwenn papa mwen ak pwofesyon, se avèk pwofesyon ke l grandi m, konprann, se avèk latè ke l grandi m, jiskaprezan si m rive an Ayiti la, m ap toujou jwenn opòtinite pou m ale nan jaden m nòmal, pou m al fouye yanm, pou m al manje zaboka, pou m al koupe bannann, tout bagay, de jan. Ok! Papa m se yon gran plantè, se yon peyizan. Men olye, kote ke li pral defini estrateji, li pral vann ti bèf li pou li fè yon paspò an kèlke sòt, vann yon ti kabrit li pou fè yon paspò an kèlke sòt, nou moute pri a trè elve sou li. Kisa l ye? E sa k touche m pi mal. Dominiken an konnen nan konsil li, Viza a se 225 dola, pandansetan rat e vòlè ki se e vòlè ki se dominiken ki mare yo konn sansis avèk vye ayisyen sou fwontyè yo, yo monte viza 600 dola ameriken. Èske se vre? Men fò nou sispann pije peyizan nou yo, fò nou sispann krabinen zansèt nou yo ki ansanm avèk nou, patriyotik nou yo. Hein? Sa touche m pou mwen wè, pou m ap fè 100 dola, 200 dola sou yon pòv malere. Èske m ap santi m alèz? Èske m ap santi m byen? Ça me touche. Ça me touche en tant que pèp imen, en tant que Ayisyen parèy mwen. Medam e mesye, sa pral depan de lè w ap gade videyo a. Se Pè Zòzòt Prod TV, li pa ot. Se Pè Zòzòt Prod TV ki vini lakay ou. Nan òd ide sa, peyizan m yo, konsèy mwen ta pote pou nou, se fè tout bagay nou a lèy nou. Nou pa bezwen linèt pou nou mete, pou n wè sa k ap pase atravè konsil peyi nou, atravè anbasadè peyi nou, kòman y ap itilize nou, se menm Ayisyen parèy ou a k ap manje w. Se menm Ayisyen parèy ou a k ap di w, monchè, gade, ti gason m, gade, on abe m ap ba ou, ou mèt bay 700 dola, ou mèt bay, non. Poukisa? C'est quoi ça? Poukisa? Poukisa nou oblije itilize zansèt nou yo pou sa? Poukisa nou oblije itilize zanmi nou, fanmi nou, san nou konsa antanke Ayisyen? Toujou yn vèn espekilasyon. Sa me touche antanke yon jèn entèlektyèl. Pèp ayisyen, mwen swete nou pridan nan mouvman Joe Biden nan. Anba raketè, mwen swete nou pridan. Mwen swete nou trè veyatif atravè mouvman sa. E raketè ap bon sou ou paske yo gen dyalektik. Konprann? Raketè ap bon sou ou. Zanmi m, konsilte bon konsil k ap bon pou ou an. Konsilte òm ki gen lestim de swa a. Ok! Ou gen pou wè la a, gouvèneman gentan ap chwazi moun pou l voye nan mouvman an. Ou menm ti malere ou pap pase. Ou menm ki ata gaz la ou pap pase. C'est quoi ça la vie? C'est quoi la vie? Ki moun ki ka defini lavi? Esplike m trè byen, c'est quoi la vie? Pa la définition. Pa la définition. Ou pap ka defini l selon ou, selon mwen. Lavi a gon sans. Ou pa ka defini l. Men mwen ta swete nou, pèp ayisyen, leta ayisyen, jwi yon privilèj anvè yon lòt peyi. Ale nan lòt peyi pou nou wè kòman moun ap viv. Moun pa viv tankou bèt. Gen peyi bèt la sivilize ke nou otanke pèp ayisyen. C'est quoi la vie? Explique-moi ça. C'est quoi la vie? Je ne sais pas. Hein? Raketè mele. Raketè mele. Mèsi dèske ou te pran tan ou pou tande nou. Mèsi paske ou te asiste tande nou. Yon jèn parèy. Plaw! N ap kite w pou yon lòt videyo. Kraw!